E bon, nou pa konnen kisa ki gen la. Lapolis nan zòn sa deja pwente zam sou yon nèg ki la. Bon, nou pa konnen. N ap swiv sèn nan la pou nou wè kisa l ye, paske lapolis pwente sou misye. Bon, se yon polisye blak, li mete men n anlè, e misye se yon blak tou. Mwen pa konnen kisa misye fè. E, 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 men l ap rale, men y ap met misye deyò. Mwen pa konnen kisa k fèt. Yo pran misye, yo pran misye. Yo pwente zam sou li. Nou pa konnen kisa k fèt. Nou pa konnen kisa k fèt. Men, nèg yo antrene pou sa vre, mesye. Gade yon peyi. Yo pwente zam sou yo, nou pa konnen kisa ki fèt. Nou oblije n ap fè ti videyo sa la nou menm. Ok, nou pa konnen kisa k pase. Sa fèk rive la. Men nèg yo antrene pou sa, mesye. Ya fout arete m, yo depòte m nan fè videyo isit non, papa. Bon. Tèt chaje. Jan w wè l la la a. Pou jodi 4 janvye 2022 a la. Yo arete misye. Arete yon nèg la, bon. Zam pwente, bagay sa yo, men nou pa konn sa l fè. Yo pwente zam sou misye. Ou konprann jan w ap gade l la la. E, bon, nou jis n ap swiv pou nou wè toujou. Wi, n ap swiv, n ap gade. Bon, yo pa ko minote misye non. Wi, yo minote l deja. Isi depi yo pran y ap minote w. Nou pa konn kisa misye fè. Nèg yo antrene pou sa, mesye. Ya fout arete m, yo depòte m nan fè videyo isit non, papa.